Kote w pral la? Kot pastè a? Ou fè kapòt? Oh! Videyo sa funny anpil, li komik, l ap fè w griyen dan w. Men, gon gwo reyalite ki kache dèyè videyo sa. Reyalite a, se ke gen anpil fanm, anpil fanm legliz ki marye, k ap viv nan kay a mari yo, fizikman, men sikolojikman, emosyonèlman, espirityèlman, se avèk pastè legliz yo, yo marye. W ap wè jan de fanm sa yo, maten, midi e swa, vire tounen, non pastè toujou nan bouch yo. Tout sa y ap di, tande, pastè di, pastè di se sa ki pou fèt, pastè di pa fè sa, pastè di fè sa. Tout ti detay se pastè. Lè yo pral legliz menm, yo byen abiye, an penpan, chik chèk chòk. Yo make sure ke yo santi bon, yo make sure ke yo bèl, cheve yo penyen, yo gen bèl ti mekòp, bèl ti fa, yo byen fre pou pastè ka wè yo bèl. Men, lè yo lan kay la avèk mari a, gwo vye bout wòb yo, gwo vye bout moumou yo sou yo, menm yon ti feeling yo p ap bay mari a. Gen anpil fanm marye ki legliz, yo bay pastè yo plis enpòtans, yo bay pastè yo plis valè, yo bay pastè yo plis respè ke mari yo, e jan de fanm sa yo, yo toujou soumèt avèk pastè yo, men janmen soumèt avèk mari yo.